Oi, mes amours. Oi, mes amours, kijan nou ye, kijan nou ye? Sa k ap fèt ti medam mwen yo? Kòman nou ye la? E suit a kontinite tretman ke mwen ap fè pou cheve m nan, yè ki t ap boukle 8 jou, sa m ta kapab rele pati 3, twazyèm pati tretman ke m te dwe fè l yè, men m pa t gen chans pou m fè l. Alò, e pa pa gen chans non. M te oblije mete pwodui nan cheve a, nou konn wè yo, nou konn wè yo byen boukle. M te gen yon bando ladan yo, m sot retire yo la. M montre l kijan sa te ye. M te gen yon bando nan tèt la. M retire l. M te mete yon pwodui nan tèt la paske m te pral legliz yè pou m te kapab penyen. Ok, m te kapab penyen. Ki fè m pa t kapab pote twazyèm pati tretman an. E men demen si Bondye vle, menm lòske mwen poko, pandan kwafi a gentan kòmanse kraze, rès sa yo se chou m pral fè avèk pwent yo. Ok, m pral fè chou, chou anlè kòm dabitid avèk pwent yo. Ebyen pandan ke nou wè yo, yo te byen boukle, byen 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 boukle. Se yon nouvo pwodui m gen m ap sèvi. Yon moun te endike mwen. E monchè m tante pwodui sa, se vrèman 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 bon. Pwodui sa boukle cheve m tèlman fò, ta di cheve m se pa yon cheve 4 se li ye. Tèlman cheve a byen woule, byen woule, byen woule, byen woule. Ban m tante rale yon ti très. Se l ap byen parèt la. Byen woule nou konnen an timoun. M te oblije mete pwodui a pou m te kapab penyen pou m ale legliz. Men sinon, m pa t ap mete pwodui ladan yo kounye la non, paske se retire m ap retire pou m kapab kenbe yo sou tretman an. Pou m tounen, pou m wè si m a tounen bò tèt la a la nòmal. Paske jan m di nou an, avèk te mete pwodui sa, mete pwodui toutan, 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 m pa t ap janm konprann sa k ap pase bò tèt mwen. Li te lè l te tan pou m te dekouvri, pou m te fè sa, pou m te kapab dekouvri sa k ap pase bò tèt la. Yon ti tan nan dlo ap tonbe. Lapli ap vini, lapli ap mouye m. Ok. Ok. Lapli ap mouye m anndan. M oblije m te fèmen. Fèmen vit yo. Men lè fèmen vit la, menm si w wè gen lapli, chalè ap manje mwen. Tèt chaje. Men se pa dlo, se dife, kon di pwovèb la. Wi timoun. Kounye la, m vle kanpe, kanpe sou vye pwodui sa yo, paske si toutotan cheve m se konsa m t ap kite l mennen nan stil sa. Lè w tande m fin mete yo konsa, gade, konbyen jou, 15 jou, 22 jou. Li pa, m pa, li pa nwi m, li vin pa nwi m, paske m pa gen, li pa ban m, li pa fè m nan pèdi tan pou m penyen. Sa vle di m bezwen soti la kounye la, se nèk benyen, mete rad sou mwen soti. Li ki vin fè m vin, te vin tonbe. Wi m pran nan tiz. Men poutan, li gen yon lòt kote l pa bon pou mwen. Ki lòt kote l pa bon? Lè m vin dekouvri l, te lè l te tan pou m te dekouvri nan ki kondisyon cheve bò tèt mwen t ap depafini nan kite, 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 kite cheve, cheve sa lage pou tout tan sa. Paske, kisa ki genyen? Lè w tande m lage cheve a konsa, m p ap ba nou manti, m pa ba l tretman vrèman. M pa ba cheve a tretman vrèman, paske m jis pran plezi m lage l, an, cheve lage. Oh, oh, hey! Se tèt chaje, mezanmi. Ebyen, jan m di nou an, m p ap kite l dire non, m p ap kite, m p ap kite, m p ap kite l fè sa menm jan, menm jan m abitye fè l la. Ou ban m wè. Se yè m, se yè m fè l? Non. Samdi swa m fè l. Samdi lajounen, aprè midi m fè l. Samdi, si Bondye vle, m ap retire l. M p ap oblije kouri retire l kote m la, se l ap itil mwen pandan semèn nan. Si m ap soti m pi fasil. Ok? Soti m pi fasil. Sa vle di m p ap retire l kounye la. M pa bezwen bay tèt mwen manti sa. M p ap retire l. Men kisa l ye? Lè w tande m ap soti, m pran fouch la. M pase anba yo. M gaye yo. M gaye yo. Sa vle di si m pa fè yon chou, m fè sa. Epi, mwen idrate yo. M gen yon ti boutèy la ki flite dlo. M idrate yo. Epi pase men anba yo. Kanpe yo, fè yo kanpe byen kanpe. Epi sa w tande a, wout la te gentan pre lontan. Sa w tande a, soti a te gentan pre lontan. Sa vin fè m fè yon neglijan avèk tèt la. M pa ba l tretman, m pa fè anyen timoun. E se pa posib non. Se pa posib non. Kite cheve a depafini, cheve a prale. San konnen, pase m pa t rann kont. M pa rann kont sa. Ebyen, jan m di nou la, menm lòske yo toutan genyen li a ladan yo, toutan avèk rès bouk la nan pwent yo, sa p ap anpeche m ap ba yo tretman demen si Bondye vle. M pral kòmanse ouvri yo la. M ap kòmanse ouvri yo, men pou m antre nan sous pwoblèm nan, men nou wè, men pwoblèm nan kote li ye. Kòmsi m ta di kòmanse gen amelyorasyon, paske sa te pi klè toujou. Men sous pwoblèm nan. Nou wè li? Men, isit sa konsa. Epi lòt la, se pa nan sans sa nou pa pran l non, fò m ta fè yon chou, kounye a lè m monte chou a nèt, epi gen yon pati nan sa k pa vle rantre anndan chou a. Men bò sa pi mal wi, e lè w ap gade, voye je gade, ou wè w ap wè bò sa parèt pi klè pase bò sa. Sa vle di li pap nwi menm pou m fè tretman. E pa pou m fè non, m gen tretman ki fèt deja. Demen si Dye vle m pral fann yo pou m ba li. Pase m pap ka, m pap tounen sou desizyon sa vre pou m ta kite, pou m ta kite tretman sa. Pase fò m wè sa l ap bay. Twazyèm jou a, demen si Bondye vle. M pral pote twazyèm jou a pou nou. Dakò timoun mwen yo? Sonje m di nou rete swiv ansanm avèk mwen paske m konnen anpil nan nou gendwa gen menm pwoblèm ansanm avè m. E sa m tande, sa yo di l gen ladan l lan, jan yo di l bon an, n a dekouvri l ansanm. Demen si Dye vle se tou pa w. Dakò mes chéris? Love you. Bye bye. A demen si Dye ve pou lòt, pou videyo, pou twazyèm pati tretman. Dakò? Mwah!